Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho 35 TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm e nou te pase yon bòn nwit. Ebyen, maten an la nou di Kreyatè a mèsi a li menm ki pèmèt nou prezan ankò la nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo kote nou pote boul cho pou ou, ebyen pou ou menm kapab al fè koze pou tiraj maten an la ki se mèkredi 25 desanm 2024 lan. Ebyen zanmi ou menm ki fèk tonbe sou videyo a la, rete la, pa avanse l pou pa rate anyen nou menm nou pral di nan videyo sa. E ou menm ki gen ide vin fè fanmi de Boul Cho 345 TV, pa bliye e pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97. Ebyen, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou pou jwenn enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Pa bliye, e VIP a li menm li fèt nan bi gen boul ke m bay sou chanèl, sou tout platfòm nou yo, yo menm ki pa, ki gen boul nou pa bay, alò sorry, nan e tout platfòm nou yo, men ki rezève sèlman pou VIP a. E nan VIP a, se kote nou ba w boul pou jwe nan tiraj avèk plis presizyon, ok? Amen, se nan bi sa e VIP a li menm li fèt. Donk, e si ou menm ou bezwen enfòmasyon de VIP a, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an pou jwenn enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ebyen, pa bliye m toujou di nou, meyè fason pou nou menm pou nou ankouraje m e motive m pote plis videyo pou nou chak jou sou tout platfòm nou yo, se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo, ikonpri YouTube ki se manman koze a, Facebook epi TikTok. Epi nou gen Clapper ki vin an katriyèm pozisyon kòm katriyèm aplikasyon rezo sosyo nou itilize pou nou fè mesaj nou yo pase, pou nou pote boul cho pou fanatik Boul Cho 35 TV. Ebyen, se sou platfòm sa yo, se lè ou abòne. Lè w abòne sou YouTube lan, w ap wè ti klòch lan li ekri subscribe. Peze l, ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize a, w ap mete l sou tout. Konsa, YouTube li menm ap notifye w de tout videyo nou lage sou chanèl la pou w ka vin enjoy videyo epi pou w al jwe bòlèt pou mete kòb nan pòch ou. Si w sou Facebook, abòne, epi lè nou lage videyo, YouTube ap notifye w de tout videyo nou menm nou lage sou platfòm sa a. E TikTok, se menm bagay lan, sof ke TikTok, w ap like videyo a, ou kòmante l, ou mete l nan favori. Pou lè ou menm ou pral jwe bòlèt, pou w ka toujou jwenn videyo sa pou enjoy li, pou konn kòman pou jwe boul ou nòmal. E, enben, pou maten an, pa bliye m di nou, m gen sèlman 4 boul ki prezan la, e m gen 5 maryaj, 3 loto, pa bliye mwen gen 3 pwent loto pou tiraj maten an la. E pou m kòmanse, m di deja mwen gen 4 boul, 5 maryaj, epi 3 loto, mwen gen 3 pwent loto pou maten an. Enben, ban m prezante nou karaktè mwen genyen ki prezan pou tiraj maten an la a, ki se mèkredi 24 desanm, 25 desanm, sorry, e m ap bay foulay la. Enben, premye karaktè nou jodi a la ki se 51, nou gen 64, nou gen 14 e nou gen 30 pou nou fini. Pa bliye m di nou gen 5 maryaj. Premye maryaj nou ki se 92 pa 30, nou gen 11, nou gen 14 pa 30 e nou gen 63 pa 14, nou gen 64 pa 20, pou nou fini, nou gen 95 pa 30. Nou gen 3 pwent loto, e nou gen 3 pwent loto, jan m di nou an. E nou gen 3 loto. Premye loto nou gen se 241, nou gen 951, nou gen 985. Pwent loto nou, pa bliye m di nou gen 3 pwent loto. Nou gen premye pwent loto nou ki se 3, 7, 9. Enben, zanmi m, se la nou fini avèk karaktè nou te genyen prezan pou tiraj maten an la, li menm ki se 25 desanm 2024 lan, kote nou vin avèk karaktè sa yo pou ou menm kapab al jwe bòlèt, enben, pou aprèmidi a, pou mete kòb nan pòch ou, ok? E n ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a, ki pa rate anyen nou menm nou ajoute nan videyo a. E nou kontan ou menm, e se toujou yon plezi lè ke nou konnen ou menm ou pral pataje. videyo nou yo, w ap kòmante l, di nou depi ki kote w ap swiv nou, epi pataje l. Nou gen Osnel k ap swiv nou depi Mibalè, Ayiti, je crois. Nou voye yon gwo kout chapo pou ou, ou menm fanatik Boul Cho Talk 5 TV, ki toujou kòmante videyo nou yo, di nou depi ki kote w ap swiv nou. E pa bliye m te di, chak grenn moun ki kòmante videyo m yo, n ap gen yon big up. Se meyè fason mwen santi nou menm nou kenbe m an vi sou tout platfòm nou yo, ikonpri Facebook, YouTube, TikTok. E fò m di, majorite moun k ap swiv nou la, se prèske moun ki anndan isi a la Sendomeng, so nou poko gen anpil fanatik Ayiti. E menm kay Tonton Sam, nou wè moun yo poko rive rejwenn nou. Enben, de tout fason, travay la se lè nou menm nou pataje l, ok, epi nou kòmante l, epi YouTube li menm l ap fè wout li avèk travay la. E pa bliye m di ou menm ki gen ide vin fè pati de fanmi Boul Cho Talk 5 TV, kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an. E, enben, se la nou mete yon fen avèk videyo a. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo pou tiraj aswè a.